E se youn nan bagay ki enpòtan. M wè gen anpil moun k ap pale, yo te chwazi moun. Pou yo chwazi w, streaming ou anndan lakay moun sa yo dwe konte. Konsè ke w fè pou yo oubyen y al nan konsè ou dwe konte. Sa vle di ke fòk w ap jwe sou de sèn entènasyonal. Sa vle di fò w jwe a Pari, fò w jwe Matinik, fò w jwe Gwadloup. E lè w jwe kote sa yo, fòk yo menm yo ka deplase, yo vin gade w paske zye yo ap ba yo yon lòt ide de ou kòm atis. Se vre m abitye avèk tout ekip Trace la, yo wè kote m ap jwe like for 5 years ago, but last year mwen panse lè tout ekip lan te debake, yo te debake pou yon rezon. M te wè, m pa t wè direktè Trace la, men m te wè prèske, bon, actually m te wè direktè Trace la, pratikman prèske tout moun, pandan m ap chante Rete La, dènye mizik lan m voye je m, mwen wè tout moun ap voye men ban mwen, epi m di, oh, m ap salye ekip Trace la, m di, sa te voye yon sin ban mwen, paske yo pa konn deplase konsa vin nan show mwen. E ane sa nou fè yon toune Matinik, Gwadloup, m al fè entèvyou nan Trace, mwen wè jan akèy la ye, mwen wè jan moun yo resevwa m e yo te deplase ankò vin nan konsè yo. Donk m te deja di, si gon bagay k ap fèt, m pa kwè y ap kite m deyò. Men m pa t panse se te yon konkou, se te yon Trace Award, m te panse petèt se yon konsè entènasyonal ke yo pral fè, epi y ap reyini tout atis nan mond lan, epi y ap mete m ladan l. Donk, lè m ap gade streaming mwen tou, mwen wè ke anpil, pi fò streaming mwen soti Paris, Martinique, Guadeloupe. Aprè se Lèzetazini, aprè se Ayiti, aprè se Sendomeng. Men yo menm yo nan top. Menm Kanada vini petèt aprè Ayiti. Donk yo menm yo nan top. Sa vle di moun k ap tande mizik mwen jodi an, kote yo baze, se Lafrans, se Matinik, se Gwadloup. Donk pou yo, chif sa yo, yo wè li tou paske demand lan lakay yo. Lè m voye yon mizik, pa egzanp, lè mizik mwen pral sòti e ke mwen rele yo, mwen voye email yo mizik mwen, yo gen yon demand pou mwen. Donk m panse ke se tout bagay sa yo reyini, yo di, ah, nou pa ka kite Rutshelle deyò oubyen nou pa ka kite Ayiti deyò nan kategori Caribbean Artist. E Caribbean Artist, se pa yon atis k ap fè konpa, se yon atis k ap fè varyete. Pa bliye yo gen tout lòt stil yo deja, yo menm yo pa t bezwen yon atis k ap fè konpa oubyen zouk paske yo gen Princess Lover k ap fè l. W ap wè yo pran yon moun nan chak kategori. Men atis sa yo tou pandan ke y ap fè konpa, y ap fè zouk, yo fè tout lòt stil de mizik tou. Donk, lè yo chwazi nou, m di sa men bon, kounye a koze vòt la la, se sou li nou pral mete fokis la, etsetera. Men, pou yon fason ou lòt, mwen pa janm, kè m pa janm sote sou koze vòt. Moun toujou ap tire pwen, yo p ap vote, yo p ap di se, men kè m pa janm sote paske si m di nou sa, mwen gen plis ke 1 milyon vòt. Mwen gen plis ke 1 milyon vòt. Sa vle di nan zafè vòt la, mwen depase tout moun nèt nan zafè vòt la. Men tou, gen atis tou ki pa t bezwen vòt la paske yo anba label. Fò m di nou ke m se petèt ra atis endepandan ki ganye pri sa avèk Trace. Tout atis ki te la yo, se anba label ke yo ye. Label la fè tout bagay pou yo. Bat bravo pou Rutshelle, mezanmi. Bat bravo, bat bravo. Label la fè tout bagay. Talè, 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 talè. Bat bravo pou, bat bravo, bat bravo pou Ruth. Sa sa vle di bat bravo? Bat bravo. Sa k bat bravo a, mezanmi? Fòk ou di bat bravo a de men, wi, a de men pou bat bravo. Wi, bat bravo, wi. Donk, atis ki te la yo, se atis tout siyen, paske tout konvèsasyon ke sa k anba Sony, sa k anba dis, sa k anba, tout moun siyen. Mwen menm, mwen se ra atis endepandan ki resevwa yon tit e ki te la pami yo. Lè tout moun ap di, a kiyès ou siyen? M di, m pa siyen a pèsonn. Tout moun sezi, kòmsi ou pa siyen a pèsonn? M di, non, m pa siyen a pèsonn, non. M se yon atis endepandan. Yo fè, what? Yo sezi. M di, wi, m fè tout afè m pou kont mwen, wi. M pa siyen avèk pèsonn moun. Albòm se mwen, tout bagay videyo se mwen. Epi yo menm, yo pa menm konn reyalite sa, paske tout sa y ap fè, se yon label ki, oubyen yon mezon de pwodiksyon ki okipe l de tout sa y ap fè. Ok, wi, kounye a, lè w rive Wanda, e mwen wè premye ekstrè imaj yo ke Guy Wewe te poste, w ap repete, deja lè w rive nan sal la, kisa w di tèt ou? Dayè, nou te gen Samuel Lamette ki toujou pase nan space la, di nou, kijan preparatif yo ye, kijan vwayaj la ye, men ou pa t gen chans pale avè nou. Lè w rive nan sal La Rutshelle nan jou repetisyon, kisa w di tèt ou? Bon, premyèman, malèt mwen pa vini, m te yon ti jan kontrarye, malèt mwen pa vini nan maten, m oblije leve byen bonè pou m al achte rad. Pa bliye ke m a 7 èdtan diferans de nou, donk nou antre a 1 è di maten n ateri Wanda, 3 zè di maten n rive nan otèl lan. Bon, mwen menm m pa nan time pou m dòmi, li gentan 8 è di maten e a 10 zè gon repetisyon. Donk, li 8 è m pral dòmi epi yo di m kèt, Djekiz rele m di m repetisyon. M di ok, fò m al achte rad. So, n al achte rad, m abiye m kote m achte rad la, epi m al nan repetisyon. Men lè m rive nan repetisyon, ou pa wè pèfòmans pèsòn moun, donk ou pa vrèman konn a kisa pou atann ou. Mwen, ok, tout preparasyon te fèt paske Djekiz te jere koze mizikal la, donk tout preparasyon yo fèt. Epi m monte sèn nan, m al repete nòmal. Epi m ap chante, m wè tout moun like ap bat bravo, moun k ap travay anndan yo, moun ki teknisyen yo bat bravo, direktè mizikal la di, oh my God, Rutshelle, you sound amazing. I'm like, ok, thank you. Li di, oh, li misye sezi, misye ap gade m k ap chante, se bravo anmwe l ap rele. I'm like, ok. Thank you. Men m te toujou pè paske premyèman mwen nan yon teritwa ki pa konnen m e m pral jwe yon mizik ke pratikman yo pa konnen. Donk m te toujou di kèt fò m al, fò m sipase tèt mwen pou m kapab bay yon bon pèfòmans. M pa t janm te expect ke moun pral rele anmwey oubyen moun pral kontan etc. M jis di bon m ap monte, m fè sa m konn fè a. Men moun yo ap sonje m pou sware a. Donk, efektivman, se sa m fè. Mwen monte, mwen jwe, epi moun yo te enkyè paske m pa t al pran twofe a. Mwen, moun yo te enkyè paske m pa t al pran twofe a. Lè twofe sa ap bay, m tèlman chita, paske lè w fin fè red carpet, entèvyou, foto, epi yo mete w anndan kote show a fèt. M tèlman chita, m konnen m ap jwe an kenzyèm pozisyon. Men m pa konnen kenzyèm pozisyon an kijan l plase. So, tanzantan, m ap mande òganizatè yo kilè, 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 jiskaske yo vin leve m, yo di m fò m al prepare m. Kounye a, prepare m nan vle di fòk retouch fèt nan cheve m, fòk retouch fèt nan makiyaj mwen fè yo fè retouch ladan l, e rad m ap mete a fò yo retire sa k sou mwen pou yo mete lòt rad la epi yo pase tout krèm, tout bagay y ap pase sou mwen paske se nan televizyon m prale. Donk, omwen l pran inèdtan edmi. Yo deplase avè m, m al makiye. Pandan m ap makiye, m wè Djekis parèt. Ou genyen? M di genyen kisa? Li di m ou chanpyon. Chanpyon kisa? M tèlman egare, m pa konn sa l ap di m nan. Li di men yo rele w la w pa monte non. Ou genyen? M di oh, e vre? Li di m wi, ou genyen wi. Oh my God, oh my God, Rutshelle, ou te dwe monte, ou te dwe monte. M di men se moun yo ki vin chèche m, pou mande m al prepare m. Donk, m pa konnen. Kounye a li di konsa, epi ok, se pa grav. Epi Valérie te wè mwen, Valérie di, bon, m te wè w t ap prepare w, se vre, men se pa grav, lè w ap monte, w a monte avèk twofe an nan men w, bagay sa yo. I'm like, ok, se pa grav. Donk, m a fè le nécessaire, m a monte a twofe a, etc. Donk, lè m pral jwe a, se lè sa strès sa kòmanse, paske tout atis yo pase. Pa bliye ke Davido pase, Rema pase, tout gwo atis yo ye, Mia Ladej pase, tout gwo atis yo pase, I'm like, oh my God. Premyèman, nou te sèl atis karibeyen ki pa t gen ni dansè, ni backup singer. M pa konn si nou remake sa. Tout atis afriken yo, majorite, sa k te vle gen dansè yo, gen dansè. Nou menm ki sot nan Karayib la, yo ba nou sèn nan tou sèch. Ke l te mwen menm, ke l te Bambi, ke l te Maureen, ke l te Princess Lover. Si se pa lavwa, bien sûr, le corps et le charisme, nou te gen dwa pa menm byen pase e tout Karayib la bay yon super pèfòmans, kòmansan pa Princess Lover, fini sou Rutshelle. Donk, premyè, youn bagay sa te kòmanse strese m, paske m di, bon, poukisa moun sa yo gen dansè yo pa ba nou? Lè m te di Djekis mande direktè a ke n ap bezwen dansè, yo di ok, pa gen pwoblèm. Enben, lè m rive nan repetisyon, yo di it's too late. Nou pa ka gen dansè paske nou pa t di sa. Djekis di wi, m te di sa, direktè a di l te bliye fè mesaj la pase. So, nou pa gen ni backup singer, ni dansè. M di, ok, pa gen pwoblèm. Kounye a fò m jwe sou karism Rutshelle, e tout sa Rutshelle ye antanke fanm, antanke chantez, antanke tou e tou. Epi mwen delivre mizik e rete la ke pèp Twitter te di m pa bezwen soti videyo a, mizik sa pa bon. E tout le monde était content.